Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tous, bonsoir à tous mes amis. Mèsi tout moun ki deja abòne, mèsi tout moun ki pral abòne, mèsi tout moun k ap ankouraje m yo, mèsi, un grand merci. Los amigos dominicanos, no se me vayan, voy a hacer un resumen al final. Mwen pase pou nou kapab fè on ti pale sou tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Tout Ayisyen ki imigran k ap viv an Repiblik Dominikèn, kote nou tout konnen gouvèneman dominiken an pran responsabilite l pou l kapab ede tout Dominiken ki pi vilnerab an Repiblik Dominikèn. Kote nou menm Ayisyen, se pa jou nou travay. Kote tout magazen fèmen, tout kote gen konstriksyon, paske nou plis travay nan konstriksyon, fèmen, pa gen travay, nou oblije ap pase yon moman difisil. Nou, anpil nan nou pran desizyon pou nou antre lakay nou, anpil nan nou tou, se pa nou menm volontèman ki pran desizyon an, se imigrasyon ki pran nou, ki mennen nou sou fwontyè pou nou antre lakay nou. Danje ki gen ladan l lan, se paske tout Ayisyen sa yo ki pran desizyon oubyen imigrasyon pran al lage sou fwontyè lan, nou pa konnen ki danje ki ka genyen antre tout moun sa yo. Danje a mwen menm mwen wè a, se paske isit maladi a fè anpil ravaj. Isit ka yo ap ogmante de jou an jou. Isit kantite mò yo ap ogmante de jou an jou. Nou pa konnen kiyès ki enfekte, kiyès ki pa enfekte. Mwen ta renmen konnen èske Leta mete reprezantan l MSPP sou fwontyè lan pou fè tès kowonaviris pou moun sa yo. Si tout fwa yo gen tès kowonaviris lan pou mete yo an karantèn pou pa enfekte yon lòt moun. Si Leta ayisyen gentan fè sa, un grand bravo. E si l poko fè sa tou, fè mesaj la pase pou l kapab rive nan zòrèy yo. Pou kapab mete yon bagay nan men yo tou, paske lè w wè imigrasyon pran Ayisyen, li pa kite yo pran anyen, li pa kite yo al lakay, li pa kite fè anyen, se avèk rad sou kò l, li depoze l. Moun nan k ap rantre an tou, l ap rantre paske tout bagay fèmen, li pa t konnen si tout bagay ta pral fèmen, li pa gen anyen nan men l. Èske Leta ayisyen pran mezi pou kapab mete yon ti bagay nan men moun sa yo? Silvouplè, fè mesaj lan pase pou mwen. Los amigos dominicanos, yo estaba hablando con mis paisanos que quisiera pasar ese mensaje para mí. Es que sabemos que aquí el coronavirus está haciendo un caos. Entonces, que tiene muchos de nosotros que no estamos trabajando porque el país está cerrado, no hay donde que trabajar, que estamos entrando en nuestro país. Y tenemos muchos de nosotros que es la inmigración que nos está llevando. Entonces, yo decía, si el gobierno ya hizo, puso gente experto para que puedan hacer la prueba, para que todos los haitianos que están entrando, que no sabemos quién está infectado o no, porque sabemos aquí tiene mucho infectado. Y entonces, para que antes que esa persona entre en el país, entonces que lo pueden, si hacen la prueba y tiene el virus, que lo lleven en cuarentena para que no vaya a infectar a otra persona. Entonces, eso que yo estaba diciendo, y también poner algo de dinero en la mano de esa persona para que ellos puedan entrar en sus casas. Eso es lo que yo estaba diciendo, amigo mío. Que Dios le bendiga. Silvouplè, fè mesaj la pase pou mwen. Fè mesaj la pase pou mwen paske se trè trè enpòtan pou yo kapab fè sa si yo poko fè sa, paske gen anpil moun, nonb de ka yo se ogmante ap ogmante isit, nonb de mò yo se ogmante ap ogmante isit. Silvouplè, tout Ayisyen k ap rantre, silvouplè, ke Leta fè tès kowonaviris pou tout Ayisyen. Se pou byen pa w, se pou byen pa m, fè mesaj la pase, ke Bondye beni nou.